atis ki vini aswè a pou pale nou de yon sijè ki enpòtan, sitou nan moman sa a gen anpil difikilte nan zafè migrasyon nan Etazini. Nou pral pale de eta sanktyè. Nou siman tande mo sa a deja, eta sanktyè. Kisa eta sanktyè a ye? Se eta ki kwè nan pwoteje migran ki pa, anfèt, m pa di pa respekte, men ki pa pran lòd nan men otorite migrasyon, paske se de otorite ki diferan. Yo gen lwa eta pa yo yo respekte, e ki respekte migran. Yo kwè ke malgre yo ta jwenn presyon nan men otorite federal yo, sa p ap anpeche yo pwoteje epi sere oubyen kenbe enfòmasyon migran pou pa pataje l avèk eta federal la. Donk, eta sa yo, yo kwè nan pwoteje migran, nan ba yo ki kote pou yo rete pou fè yo fonksyone menm lè otorite federal atake yo pou depòte yo. Dapre sa eta sanktyè sa yo panse, yo di yo pa gen okenn devwa pou pran enfòmasyon migran ki lakay yo pou pataje menm lè otorite federal sa yo ta mande sa. Yo la pou pwoteje migran lakay yo, espesyalman migran ki pa legal. Yo pa aksepte tou ranfòse okenn òd egzekitif ki an defavè migran sa yo. Kote mouvman a soti, eta sanktyè a, se pa konsa l rete li parèt, men se yon mouvman ki kòmanse nan ane 1980, kote te gen yon bann refijye ki te soti nan Amerik Santral ki te bezwen kote pou yo refijye. E nan moman an, kisa yo te fè? Yo te pase, yo te ale nan legliz, yo te ale tout kote moun konn priye, y al pran anbasad, e kote sa yo, yo pwoteje yo, yo pa pèmèt otorite atake yo oubyen depòte yo. Nou gen plizyè eta, donk anviwon 13 ki se eta sanktyè e nou gen 220 vil ki vil sanktyè. Nou pale deja de sa sanktyè la, donk n ap ba nou non eta sa yo, nou pral li yo pou nou paske m pa kenbe tout nan tèt mwen. Eta yo se Kalifòni, Colorado, Connecticut, Illinois, Massachusetts, New Jersey, New York, Oregon, Rhode Island, Vermont, Washington ak Distri Columbia, North Dakota ak Utah. Apati de eta sa yo m ban nou an, n ap konprann poukisa premye jou gouvènman sa a pran plas, se eta sa yo l atake an premye. Se pa pou granmesi, se yon bagay byen planifye, li fè l pou bay yon leson, pou di si eta sa yo migran pwoteje, nou atake yo, nou ka atake migran tout kote. Erezman, jiskaprezan gen yon bann eta, yo pa bay otorite federal yo oubyen ICE vin pran moun, ke se legliz, ke se lekòl, ke se nan bis, ke se nan travay. Donk, yo bat pou pwoteje migran yo nan jan yo kapab jiskaprezan. Men sa pa anpeche yo pran yo e kote, yo konn ki kote yo pa ka, yo ka pran yo. Donk, e lòt kote nan Massachusetts la, yo ka pran yo, yo pwofite pran yo, mete yo nan prizon, swa Guantanamo, pou depòte yo pi devan, e genyen ki deja depòte. Jan yo konn, yo te fè anonse, yo di ke, yo te anonse, yo di se moun ki gen pwoblèm avèk Leta, moun ki fè, ki gen sanksyon, ki pa respekte lalwa, men dapre sa nou wè jiskaprezan, yo pran tout moun. Yo pran moun ki gen papye, yo pran moun ki pa fè anyen, paske genyen se nan travay yo soti, genyen se nan randevou ak imigrasyon, avèk jij, yo pran yo, genyen se nan makèt. Donk se pa pou granmesi tou ki fè nou wè yè 26 fevriye, otorite yo vini ak yon afè rejis pou moun ki rejis pou migran ki soti nan 14 lane rive nenpòt laj la, pou migran sa yo se pou yo ka anrejistre, pou yo ka gen kontwòl yo, paske eta sa yo anpeche yo gen enfòmasyon sou moun sa yo. Eta sanktyè sa yo anpeche yo gen enfòmasyon sa yo. Donk se mwayen yo fè pou yo ka gen enfòmasyon moun sa yo ki pa rantre sou teritwa a ak yon viza, men ki pase sou fwontyè nenpòt kote a, depi yo pa t gon kote k anrejistre yo. Donk yo mande yo kounye a pou yo anrejistre, pou yo ka gen kontwòl yo. Yo di yo tou, si yo pa fè sa, yo ka pran prizon, yo ka fè yo peye amann oubyen toulède, anplis de sa, yo ka depòte yo. Pa bliye pou moun ki nouvo sou chanèl la, pataje, like videyo a. Pa bliye moun ki nouvo sou chanèl la, pataje, like videyo a avèk lòt zanmi pou n fè n konnen chanèl la. Epi kite kòmantè, poze kesyon. Mèsi pou sipò nou. Se te Manman Matis. A la pwochèn pou yon lòt ti videyo. Guys, subscribe if you like and subscribe. Bye, à la prochaine. Bye, à la prochaine.